Nou p ap janm manke. Alelouya. Glwa a Jezi. Depi se li menm ki sovè w, ou p ap janm manke an, non, ou pa ka manke anyen. Paske si Senyè a se sovè w, ou gen tout bagay nan men w. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa? Avèk Jezi ou gen tout bagay nan men w. Konbyen moun ki kwè sa? Ou gen pwoteksyon Bondye. Ou gen viktwa nan Bondye. Kris, depi l kanpe pou ou, se fini. Pa gen fòs ki kapab sekwe w. Amèn. Pa gen fòs ki kapab detwi w. Paske depi Bondye avè w, ebyen ou fè 10 sur 10. Amèn. Ou fè 10 sur 10 depi Bondye avè w. Nou beni Bondye nou an. Alelouya. Dèske li se menm Dye ki te la yè, ojodwi e etènèlman. Lese nou fè lekti sa a avan nou salye les amis des ondes. N ap pran Jozye chapit 5, nan vèsè 9. Vèsè 9 a la fen. 9 a 15. Lese nou li sa ansanm a la glwa de Dye. L'Éternel dit à Josué, Aujourd'hui j'ai ôté de dessus vous l'opprobre de l'Égypte. Et ce lieu fut appelé du nom de Guilgal jusqu'à ce jour. Les enfants d'Israël campèrent à Guilgal et ils célébrèrent la Pâque du 14e jour du mois sur le soir dans les plaines de Jéricho. Ils mangèrent du blé du pays le lendemain de la Pâque, des pains et du grain rôti. Ils en mangèrent ce même jour. La manne cessa le lendemain de la Pâque, quand ils mangèrent du blé du pays. Les enfants d'Israël n'eurent plus de manne. Ils mangèrent des productions du pays de Canaan cette année-là. Comme Josué était près de Jéricho, il leva les yeux et regarda. Voici un homme se tenait debout devant lui, son épée nue dans la main. Il alla vers lui et lui dit, Es-tu des nôtres ou de nos ennemis? Il répondit, Non, mais le chef de l'armée de l'Éternel, j'arrive maintenant. Josué tomba le visage. Qu'est-ce que mon Seigneur dit à son serviteur? Et le chef de l'armée de l'Éternel dit à Josué, Mets tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu tiens est saint. Et Josué fit ainsi. Amen. Au Seigneur. Ne permets pas. Alelouya. Nou di beni swa Letènèl. Nou di beni swa Letènèl. Nou di glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Glwa o Sentespri. Glwa o Sentespri. Glwa o Sentespri. Mèsi Senyè. Amèn. Anvan w chita, n ape chante sèlman yon stwòf kantik, Lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Mwen pa kwè ke mentnan anpil moun bliye. Yo alèz nan mond lan. Yo pran plezi, yo fè sa yo vle. E yo panse ke mond lan se pou yo li ye. E yo panse yo la pou tout letènite. No! Tout lajounen, tout nannuit, moun ap mouri. Moun ap mouri, moun bra ap kase, pye ap kase. Anfen, anpil bagay malè ap tonbe sou limanite chak jou, tout lannuit, tout lajounen. Nanpwen anyen ki etènèl bò isit la. Sur la terre, se prepare letènite w. Paske Kris pral vini. Amèn. Se nou priye, Etènèl Bondye, Papa nou ki nan syèl. Nou beni non w dèske w se menm yè la yè, ojodwi, etènèlman, w pa janm chanje. Nou mande w pou w beni tous les amis des ondes, tout moun k ap tande nou aswè a. Nou mande w va beni yo, w va touche yo, e pèmèt ke tout sa nou va di yo pa repoze sur l'erreur, men se va des paroles vivantes qui va aider le peuple à comprendre, n'est-ce pas, l'humanité et la divinité de Jésus-Christ de Nazareth. Oh Père céleste, nou remèt tout nan men w e nou remèt tout sa yo k ap soufri, asiste yo nan gras, nan bonte w, nan mizèrikòd, e asiste nou menm tou k ap pale. Au nom de Jésus de Nazareth, qui vit et règne au siècle des siècles. Amen. Mwen se pa lakay mwen, nan syèl mwen prale. Trezò mwen ak kè mwen, anwo yo tou fikse. Mwen tande zanj yo k ap rele mwen anlè, e mwen pa kab. Jezi, o tristès, se sa m ap fè, tande zanj yo k ap rele mwen. Gen kèk byenneme ki vwayaje nan paradi e avèk mwen, gen pou rete e fò yon Seyè, rele, se pa vi avèk Jezi. Zanmi mwen, nan syèl, Seyè, sa m ap fè, tande zanj yo k ap rele mwen anlè. Amèn. Leve men w anlè, di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Merci Seigneur. Ann nou salye Jezi avèk yon ban. Bat men w. Vive Jésus de Nazareth. Vive Jésus de Nazareth. Notre Sauveur, notre Roi. Alléluia. Notre Rédempteur. Nou beni non w, Seyè, pou tout sa w fè pou nou. Alelouya. Amèn. Mèsi byen, ou kapab chita. Zanmi dèzond k ap tande nou aswè a, pa le truchement de trompette évangélique k ap sonnen aswè a, nou salye ou, kèlkeswa kote w ye, nou salye ou. Te mèt nan prizon, te mèt lopital, nenpòt kote w ye, ou sou volan machin ou, ou chita, w ap gade TV, sou radyo, nenpòt kote w ye, nou voye yon salitasyon chalerez pou ou menm aswè a. E nou mande w prete nou atansyon aswè a, pandan ke nou pral delivre le message de Dieu. E si w prete atansyon, w a jwenn benediksyon nan sa. Nou vle di w nou kwè nan mirak, nou kwè nan delivrans, nou kwè nan viktwa, nou kwè ke nan Jezi kapab la. Anpil moun k ap di w yo kapab, kou ti bwa kase, kè yo kase. Men Jezi Kris se Jezi kapab la. Konbyen moun ki kwè Jezi kapab? Konbyen moun ki kwè Jezi kapab? Di alelouya! Di alelouya! Di mèsi Senyè. Amèn. Aswè a nou te li pou ou menm nan Sòm 35, nan vèsè 10. Sijè revèy la, se Jésus-Christ est le Sauveur incomparable. Jésus-Christ est le Sauveur incomparable. Ou pa ka konpare Jezi avèk okenn moun. Ou pa ka konpare Jezi avèk okenn pwisans dans le monde. Ou pa ka konpare Jezi a okenn fòs malefik dans le monde. Ou pa ka konpare Jezi. Se sa k fè lè w nan Jezi tout bon, ou pa ka tranble lè moun ap di w se bon. Ou pa ka tranble ou pè lè moun ap pentire ze avèk digo, yo vin jete nan baryè w oubyen devan pòt ou. Ou pa ka pè sa. Paske Jezi enkonparab. Jezi gen pwisans ekstraòdinè. A, li gen pwisans ekstraòdinè. E chak moun ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl, Jezi ba li pouvwa sou tout la pwisans de Satan. E li di pa gen anyen ki kapab fè w anyen. Alelouya! Si dyab te kapab fè yon bagay, mwen menm sèvitè w k ap pale avè w la, enben, dyab la ta detwi m. Detwi m deja. Li eseye, wi, men l pa kapab. Epi Bondye beni swa li. Li eseye, men li pa kapab. Paske Lesenyè avè w, li di m avè w tou lè jou, jiska la konsomasyon dè syèk. Vèsè a di konsa, sèvitè a di konsa, sèvitè a David, le serviteur de Dieu, un homme ki te fè anpil eksperyans avèk Dye, li te wa, li te sakrifikatè, e li se te pwofèt tou. E li di konsa, Tout zo nan kò m va rele. Li va di, Etènèl, ki moun ki kab konpare avè w? Alelouya! Li di, men ki moun ki ka konpare avè w? Li di, tout zo nan kò m k ap rele, k ap di, ki moun ka konpare a Letènèl? Li di, Letènèl, se youn, ou se youn ki delivre le malheureux de plus fort que lui. E w delivre pov la de moun k ap depouye li. Amèn. De moun k ap depouye l. De moun k ap imilye l. De moun k ap oprese l. Ki moun ki ka delivre le malheureux de plus fort que lui? Amèn. Malere a deja malere, li pa gen lajan, li pa ka pran avoka, nanpwen anyen ki kapab fè anyen pou li. Alelouya! Men lè w tande w wè ou malere, lè w wè ou pa gen mwayen, gen de bagay ki fèt, fò w ta pran avoka pou defann ou, ou pa ka pran avoka, w a sonje, lapot Jan di w konsa, Nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Alléluia. Ebyen, men w di men swa Letènèl. Nou gen yon avoka ki pa fè pri avè w pou l defann ou. Nou gen yon avoka, alelouya, menm si ou poko wè akizasyon an, li menm li gentan wè l davans. Leve men w di beni swa Letènèl. Nou gen yon avoka, menm si yo vle antrave w, men li menm li gentan konnen sa davans. E nou gen yon avoka, li pa janm pèdi pwosè. Oh, alelouya! Avoka nou an pa janm pèdi pwosè. Se sèl avoka, lè w pran li, ou pa bezwen pou kè w ap sote pou w chanje li, Pou di yo kenbe sa twò long. Alelouya! Paske li konnen tout kòman pou l fè. Tout kote pou l pase. Alelouya! Pou l delivre w. Paske l se Seyè dè seyè. Li se Wa dè wa. Li se Sovè dè sovè. Li se Chèf dè chèf, Otorite dè zotorite. Se Dye kapab la. Leve men w di beni swa Letènèl. Lè w tande yon ti ougan, yon ti prèt vodou ap di w konsa l kapab. Yon ti lafyèv pase bò tèt li, se pou l ouvri bouch li pou l di l pa kapab. Yon ti lafyèv wi. Yon ti lafyèv fè l tranble. Se pou yo kouri met lenn sou li, ba l fiksyon. Paske l pa kapab. Nou gen youn ki kapab. Non li se Jezi! Non li se Jezi! Non li se Jezi! Se Jezi. Jezi se Sovè kapab la. Li enkonparab. Dans les attributs divins, li omnisyan. Sa vle di li gen la science de toutes choses. Li konnen tout bagay. Alelouya! Lomnipotan. Sa vle di li gen la tout pwisans. Yo rele li nan Apokalips premye. Li di ke mentnan, men moun k ap vini an, li se le Sovè ki te la yè, ojoudiwi e etènèlman. Li se le premye e le dènye. Li se Lalfa e Lomega, le Tout-Puissant. Konbyen moun ki kwè Jezi Toupwisan? Konbyen moun ki kwè Jezi Toupwisan? Konbyen moun ki kwè Jezi Toupwisan? Le Tout-Puissant. Se petèt sa k fè, lè w avèk Jezi, nèspa? Lè w avèk Jezi, ebyen fò w santi ou gon fòs nan ou. Ou nan fòs, ou gon fòs nan ou. Avèk Jezi gen viktwa. Anpil moun la depi kòmanse sou mwen. Si w konnen mwen jodi a, si m ap viv jodi a, se paske Jezi tou pwisan. Leve men w di beni swa Letènèl. Si l pa t tou pwisan, Satan ta manje m. Si l pa t tou pwisan, Satan ta fini avè m. Men Jezi tou pwisan. Lè m te gen 11 an, Danbala, Weto, sa fè m rayi lwa. M rayi afè n ap di m lwa mistè. N ap di m bagay sot ann Afrik. Bon, yo pa t fè anyen, yo pa t ka fè anyen. Blan pran yo mete yo sou bato, ap kale granpapa nou, grangrann nou. Yo pran jete yo nan lanmè. Yo mache ak tout ti djoudjou yo nan batiman an. Bon, yo pa defann moun yo. Blan met kòd sou yo, kenbe yo avèk chyen. Men kote mesye, kote pwisans lan? Kote mèt sesi, mèt sela? Kote dyab la? Pou dyab la ap dòmi pou l kite yo, yo mete men. Jezi p ap kite bagay konsa rive. Leve men w di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Alelouya. Alelouya. Wi. A sèt aj la, ou pa t ap konnen m, paske Tanbala, Wedo, Ayida, Wedo avèk tout fanmi l, tout ras li, tout jenerasyon li. Gen moun k ap rele Danbala papa. Yo pa konn. konprann sa byen. E moun k ap rele Aïda Weto manman. Yo pa konn sa byen. Yo pa konn sa Danbala ye. Se yon gwo koulèv li ye wi. Se pa yon moun li ye non. Yo pran foto yon prèt pou ba ou pou konprann se li menm. Men se yon fanmi koulèv li ye, yon fanmi movèzespri koulèv. Èske ou konprann? Ki rete nan gwo kanari. Yo pa kab fè anyen. Enben kouman li t ap tiye mwen? M pa ka pa di sa. 11 è di maten, m chita bò kay, bò lakay mwen, nan yon pwovens, gwo solèy, m gade m wè yon kanari kanpe devan m. Kareman. Gwo solèy. M ap gade kanari a. Apre sa, kanari a ap panche tèt li devan m konsa. M chita atè a, epi l ap panche tèt li devan m konsa. Entièman, m wè koulèv konbyen tèt k ap soti nan kanari a, k ap vin sou mwen. Tout ras Danbala, li mache ak tout koulèv yo nèt. Epi l vini, l ap vin sou mwen, ap antoure mwen. Lè sa a, m pa t ko konvèti, paran m pa t ko konvèti. E se sa k fè w wè, yon moun fèt pou beni Bondye. Lè w nan plan Bondye, lè Bondye bezwen w, lè Bondye wè avni w, Bondye wè w pa k sèvi li, se yon moun li pa bezwen, li p ap kite Danbala touye w, li p ap kite Gede touye w. Paske li konnen l bezwen w. Alelouya! Voye pou touye mwen. Apre sa, vin dekonpoze, mwen mouri. Mouri. Ti gason an mouri. Lè m mouri, se te yon kote andeyò. Yo mete m nan yon ti kay, yo met ti kò a nan yon ti kay atè a. Epi aswè, yo vin benyen ti mò a. Granpè m te menimizye, li menm l ap fè sèkèy la. L ap prepare sèkèy la. Men, lè l prèske jou, dam nan vini avèk dlo. A vin bagay pou vin okipe mwen. Epi lòs, pandan kounye a l pral benyen m, epi kè m retounen bat. Alelouya! Kè m retounen bat. Lè kè m retounen bat, dam nan sezi, l kouri. L ale di granmè m, li di paran yo, li di yo, vin wè, vit, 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 nou gon bagay k ap pase la m pa konprann. Moun ap chante nan vèy, tandike nan pwen vè. Se Jezi k ap kraze vèy la. An nou di beni sou a Letènèl. An nou di beni sou a Letènèl. An nou di beni sou a Letènèl. Glwa a Jezi. Glwa o Sentespri. Mèsi Senyè. Lè yo vini, non sèlman yo wè kè a bat, men ti zye a ouvri. Ti zye a ouvri. Nan non Jezi de Nazarèt, li kraze sèkèy la. Bondye w la konn kraze fètèy. E vèsè, lè mwen menm kanpe, m ap chase Satan. Mwen gen otorite pou sa. Alelouya. Then, Bondye delivre m. Aswè a, m ale pli vit. Bib la di ke le Senyè, David di, a ki moun pou m konpare w? Ou delivre malere a de yon pli fò ke li. Alelouya. De yon pli fò ke li menm. Ou delivre pov la de moun k ap depouye li, k ap imilye li, k ap kraze li, k ap fè l soufri. Ou delivre pòv la. Alelouya. E aswè a, si nou ta rete nan vèsè sa, nou pa t ap janm kapab fini. Men kòm nou limite pa lè, then mentnan nou prale vit. Nou di sijè a, se Jésus-Christ est. M pa di un sauveur non. Mwen di le sauveur. Sa vle di ke pa genyen moun, pa gen lòt sovè ki kab egal a li menm. Il est le sauveur. Amen. Alelouya. Au moment de la tentation, lè Satan te di Jezi, mete ajenou nan pye m pou adore m, Jezi di Satan, Arrière de moi-même, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Amen! Sa vle di ke ou pa gen lòt dye. Ou menm Satan, se mwen Dye w. Ou menm Satan, se mwen chèf ou. Ou menm Satan, se mwen menm ki otorite sou menm. Alelouya! E deja, Satan konnen se Jezi ki chèf li. Jezi pa ka pè Satan, paske Satan se yon prizonye pa koutimas. L ap mache, l ap flannen, l ap fè moun bat tanbou, fè tenten. Men li prizon, ou prizonye pa koutimas. E Jezikri è le Fils de Dieu. Wa dè wa, Senyè. Se sa k fè Satan oblije, o, li oblije krenn Jezi. Selon lekti la pastè a te fè a, Jezi te a Dalmanita e li jwenn yon nonm ki te ranpli avèk dè lejyon de demon. Yo di w yo met chenn sou li, li kase chenn. Li dòmi nan simityè. Pa gen anyen yo ka fè pou rete nonm nan. Men le jou ke l te jwenn ak Jezi de Nazarèt, dyab la pran li, l kouri devan Jezi, epi l met ajenou imedyatman. Li di, Jezi, Fils du Dieu vivant, èske w ap vin toumante m avan lè a rive? Satan konnen gon lè k ap rive. Tandiske anpil moun ap sèvi Satan, yo pa konprann ke gon lè ki pou Satan gen pou l fini avèk yo. Avan lè a rive, Jezi di, Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Sa w vle, sa w di. Li di, Wi, m konnen ou p ap kite m nan nonm nan. M konnen ou pral chase m. Men tanpri, gen yon bann kochon lòt bò a. Voye nou ladan l. Jezi di, Enben, kounye a derape. Sa w tande a? Yo gentan vole al antre nan kochon yo. Dè santèn de kochon. Kochon te trè pezib. Yo pa t ap fè anyen de mal, y ap repoze yo nan midi sonan solèy nan kò yo, Y ap repoze anba pyebwa a, epi Satan vin rantre nan yo menm. Des légions de Satan rantre nan yo menm, epi kochon an twouve vekse. Kochon an vekse! Pou Satan tou pa rantre nan yo menm. Yo vekse. Yo di yo kouri. Paske yo kite Satan fè sa l vle avè yo. Y ale yo frape tèt yo nan pyebwa. Yo frape tèt yo nan wòch. Yo lage kò yo nan lanmè. Yo mouri. Yo vekse. Tandike jodi a, anpil moun se kochon. Anpil moun se dyab la yo vle. Anpil moun y asosye avèk kochon. Men nou beni Bondye dèske gen kochon an li menm, li pa t pèmèt dyab la ret nan li menm. An nou di beni swa Letènèl. A ki moun pou konpare Jezi? Nan bagay se koulèv. Li pa kapab, li pa kab fè anyen. Gede se zarenyen, krab zarenyen. Moun yo tèlman sòt, y ap rele gede papa, e gede se zarenyen li ye, krab zarenyen. Se son de bèt yo ye. Ou pa ka rele bèt yo papa. Alelouya! Ou pa ka rele bèt yo papa. Ou gon sèl papa, papa espirityèl ou a, k ap defann ou chak jou a, se nan syèl la li ye. Leve men w di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Glwa o Sentespri. Mèsi Senyè. Alelouya. Alelouya! Se poutèt sa fè tout moun ki soumèt a dyab la nan le vodou, tout moun ki soumèt a dyab la, yo vin pèdi tout sans natirèl yo. Moun nan te mèt fè dèzetid, dèzòm ki prepare, ki rive prezidan di peyi, nèspa? Un nonm ki gen ase denstriksyon, nèspa, pou delivre peyi li, pou beni peyi li, li rete nan beny sòti. Li rete pou l gen yon pantak sou li, yon ti sakit sou li pou l pa pran bal, pou mò pa antre sou li. Èske w konprann? Ou gen sèvo, ou gen konesans, ou aprann metye w, se glorifye Bondye, chèche dyòb pou fè travay ou. Nou nan Jezi, nou nan Jezi nèt. Si w pa ka konprann Jezi, ou nan pwoblèm. Paske w pa gen anyen ou kapab konpare a Jezi de Nazarèt. Rapidman, Premyèman, nou sot li lapawòl de Dye pou nan Ezayi 43. Letènèl di kareman, Le Senyè di Izrayèl, ou pa bezwen pè, paske m rachte w. M rachte w. Se pou mwen ou ye. Ou pa pou lòt moun. Se pou mwen ou ye. Alelouya. Mwen rele w pa non w, paske m renmen w. Non, e pa moun k ap di li renmen w nan non, non. Men l renmen w avèk tout kè li. E l pwouve amou l anvè nou, li vin mouri sou lakwa pou l kapab ban nou lavi etènèl. E alò, li di, Ne crains point, je te rachète. Alléluia. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Amen. Li di konsa, si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Lè w ap travèse dlo yo, dlo sal yo, k ap bwote bwa, bwote bèt mouri, ou pa bezwen pè, m ap fè w tounen wozo. Dlo sal la ap pase sou tèt ou, men w pa bezwen pè. Lè l fin pase, w ap kanpe pi rèd e w ap pi nèf. Alelouya! W ap pi nèf. pa dwe ap sèvi Bondye kanyan kanyan. Sèvi Bondye kankou timoun k ap kriye pou pen ak afan deyò. Ou dwe sèvi Bondye menm si w pa gen manje, ou pa gen lajan, ou pa gen sesi, ou pa gen lòt. Bon, se pou glorifye Letènèl. Alelouya! E alò, li di kareman, li di ou pa bezwen pè. Si w ap travèse lèzo, m ap avè w. Alelouya! Si w ap travèse lè flèv, flèv yo p ap kab koule w. Alelouya! Si w antre nan dife, dife ap boule w. Mwen la pou m delivre w. Tan an manke pou nou devlope, men n ap bay yon apèsi. Lè l di, si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Israël, conduit par Josué, le serviteur de l'Éternel, chef l'armée d'Israël, li rive devan le Jourdain. Jouden an te fò. Jouden an te blayi dè de kote. Pa t gen moun ki te ka travèse Jouden an si w pa t gen yon batiman, si w pa t gen yon bagay pou w travèse. Men, Jouden an, menm sa Moyiz te fè devan Lamè Wouj, se menm pouvwa a li bay Jozye. E Jozye priye, Jozye mande Jouden an pasaj, Jouden oblije fann de ba pou rekile, pou bay pitit Bondye pase. An nou di beni swa. Kèlkeswa pwofondè Jouden, kèlkeswa pwofondè Jouden ou gen aswè a nan lavi ou, ou pa bezwen pè. Si w nan Kris, se kenbe la. Paske moun ki pou delivre w la, se Jezi de Nazarèt. Ou pa bezwen pè lamè wouj, montay agoch, montay adwat. Pou desann nan ravin nan, ou devan lamè wouj, lame de Farawon Neko dèyè. Yo di kounye a ou pa gen dwa sove ankò. Yo pral pran w bò lanmè a, paske ou fini kounye a. Men Farawon bliye si gen yon nonm ekstraòdinè ki t ap mache avèk Izrayèl. E nonm sa yo te rele lanj de Letènèl. Lanj de Letènèl se Jezi Kris. Lè sa l pa t rele Jezi, se preegzistans li. Li te egziste deja nan preegzistans li, li te rele lanj de Letènèl. E anj sa a, lè l wè Farawon ap ba ap li fin fè plan pou l al lage Izrayèl nan lanmè, alò ènmi an se sa l pa konprann wi. Kèlkeswa plan l fè, Letènèl Toupisan. Li gen pouvwa pou l deranje plan. E alò, li di, bon, oke, m ap tann li nan nuit pou m vole pran yo. Se pa mango ou pral keyi. Pran tèt ou a pitit Bondye. Pa manyen timoun yo a boule. Alò, lè li gade, labrin kòmanse fèmen, li konnen l pral pran yo nan nuit lan. Lè l gade, li wè yon rido de dife ki separe kan li avèk kan Izrayèl. Epi, anlè, sou tèt rido a, gen yon nonm ki kanpe sou tèt rido a. E nonm nan pa boule. Li kanpe nan dife a, sou tèt rido a. Bib la rele l lanj de Letènèl. Li kanpe, li pa boule. Yo di, bon, demen maten n ap pran l. Demen maten, yo gade gen yon nye blanch epè ki drese. Yo di, a, nou pa ka antre ladan l. Antretan, Letènèl di Moyiz, Izrayèl pa pè, tande.